Alo, alo, bonjou, bonjou, bon lendi maten. Gen yon moun ki di m ke nou pa di bòn lendi maten, nou di bon lendi maten. So, mèsi pou sa. Bon lendi maten, m byen kontan ke nou vini nan yon lòt semèn pou n te ka kontinye pale de kijan pou nou pran swen mantal nou. Pou mwa sa, mwen vrèman kontan, mwen vrèman kontan, m vrèman jwaye, n a konnen talè sa k fè sa. Mwen swete nan mwa pase ke nou te jwenn an videyo m te lage yo vrèman edikasyon. M swete ke nou te aprann yon bagay. So, nan mwa pase, se te mwa mantal. Nan mwa pase, se te mwa mantal. So, nan mwa sa, nan mwa jwen sa, se mwa mantal gason. Wi, gason gen mantal tou. So, nan mwa sa, nou pral pran tout mwa sa pou n te ka pale de mantal gason, pwoblèm gen de lè gason ap pase, kisa ki afekte plis mantal gason. Nou pral pran tout mwa sa. So, si w yon gason, w ap tande videyo m yo, mwen ankouraje w pou te ka ekri yon topik, pandan gen anpil gason ki antan voye topik pou mwen. Voye sijè, voye topik, di m kisa w ta vle tande nan mwa sa, paske mwen ap bay mwa sa pou ou menm. So, papa m yo, an frè m yo, tonton m yo, nweve m yo, frè yo, tout moun gason ki ap tande videyo sa, si ou gon kesyon, si ou gon sijè ou vle m pale de, si ou vle pou m adrese yon pati nan mantal de gason, mwen ankouraje w patisipe, mwen ankouraje w kite yon mesaj pou mwen, kontakte m nan social media, mwen nan Instagram, mwen nan Facebook, mwen nan TikTok, oubyen anba videyo, premye videyo sa, lage yon comment pou m te ka adrese l nan mwa sa. Paske nou pral pran tout mwa sa, chak lendi, nou konnen jan nou fè l, pou n te ka adrese l. Si se la premye fwa ke ou tonbe sou videyo sa, m ap ankouraje w pou te ka patisipe videyo a avèk yon moun ou konnen, espesyalman gason nan mwa sa. M ap ankouraje w pou subscribe, al peze klòch la pou te ka mete o pilan, pou te ka tande videyo. Epi m ap ankouraje w pou ou renmen kòman anba videyo sa. Videyo sa, chanèl sa, se pou fanmi mwen, pou frè m yo, pou sè m yo, espesyalman Ayisyen. So, anvan nou kòmanse pou nou pale de sijè nou pou maten an, nou konnen mwen toujou mande nou yon bèl ti kesyon. Kesyon mwen toujou ke, kisa ou te fè semèn pase pou pran swen mantal ou? Kisa w te fè semèn pase pou pran swen mantal ou? Mwen vle nan pati videyo sa pou poze w epi pou chita pou reflechi, èske w te fè yonn nan bagay nan semèn pase pou te ka pran swen mantal? Sa nou te fè nan semèn nan pou n te ka priyorite mantal nou, pou n te ka pran swen mantal nou semèn pase? Mwen menm, sa mwen te fè, mwen te priyorite m te konsantre pou m te ka dòmi byen chak swa. Paske gen anpil etidye ki moutre lè w dòmi byen li antan ede sèvo w, li ede mantal ou. So, si w dòmi 7 a 8 awa, pou teenager li pi plis, 8 a 9 awa, li antan moutre ou pran swen mantal ou. So, semèn sa mwen priyorite sa. Mwen make sure ke m ta ale dòmi nan menm lè chak jou. So, pou mwen menm, schedule mwen se 11 è aprèmidi a 7 è nan maten. So, 30 minit anvan m al dòmi oubyen on awa anvan m al dòmi, mwen pa fè bagay kankou m pa gad televizyon, m pa ale nan telefòn mwen, nan social media, m pa fè konvèzasyon ki kankou ki ka ban m gwo, gwo, gwo santiman. Mwen fè aktivite ki vrèman kalme. So aktivite mwen fè, mwen pran yon bon beny, men mwen fè yon ti bagay ak tèt mwen, se swa m mete lwil nan tèt mwen, mwen fè swen de kò m, se swa m mete yon ti masterize nan figi m oubyen nan kò m. Si kabann mwen pa t ranje, m ranje kabann mwen, mwen mete AC a lè mwen dwe, mwen vle mete li pou m te ka dòmi, paske li pwouve lè w dòmi yon kote ki pa vrèman cho, li ede w avèk dòmi w. Mwen fèmen limyè, mwen gen limyè, mwen fèmen limyè, so m prepare sware a pou m te ka pran yon bon nwit. Epi, mwen make sure m ale dòmi a menm lè a. Menm si m pa tou dòmi a 11 è a m ale a, men m kouche sou kabann nan pou jis dòmi pran m. Epi si mwen pa dòmi a 11 è a egzakteman, si kankou mwen dòmi a midi, minwi oubyen 1 è di maten, mwen still leve a 7 è a ke mwen te antame plan pou m leve a. Paske m vle kò m abitye ke li dòmi a 11 è, li leve a 7 è. So, se sa mwen te fè mwen menm pou m te pran swen mantal mwen semèn pase. Mwen make sure ke mwen te dòmi byen 7 oubyen 8 awa. Se ou menm, kisa ou te fè semèn pase pou te ka pran swen mantal ou? Pran yon ti moman, panse, ou pa bezwen mete l nan komen, men m vle w reflechi. Paske m ankouraje w chak semèn oubyen chak jou pou fè yon bagay pou te ka kontinye pran swen mantal ou. Kouwè mwen te di nan kòmansman videyo a, mwa jwen an se mwa pou gason avèk kijan pou yo pran swen mantal yo, se mwa pou nou pote edikasyon pou gason. So jodi a, sijè mwen pote a, m pa ko konnen ki sijè m ap ba l non, men jodi a nan videyo sa, mwen pral kòmanse ap pale ke bagay ki vrè nan mantal gason. So lè m ap di mwa sa pou gason, depi w se yon moun ki te fèt avèk yon grenn nan mitan janm ou, se pou ou konvèzasyon an la. Depi w se yon moun ki vle idantifye w pou yon gason, so sa vle di ou pa t fèt avèk grenn nan mitan janm ou non, men ou deside pou mete grenn nan mitan janm ou, ou deside pou w bwè medikaman pou te ka vin yon gason, konvèzasyon sa se pou ou. So tout moun ki di wi m se yon gason, konvèzasyon sa se pou ou. Wi, gason gen pwoblèm mantal tou. Wi, gason gen mantal tou. Wi, gason gen maladi mantal tou. Wi, gason pase mizè avèk pwoblèm mantal tou. Wi, gason bagay pase yo tou. Fanm twonpe gason. Gason pèdi djòb yo tou, yo pèdi pitit tou, yo pèdi manman tou, yo pèdi papa tou. Yo vyole gason tou. M konnen espesyalman nan kilti ayisyen, gen de lè nou ap pwoteje tifi nou, nou pa vle tifi nou kouche avèk nenpòt gason, nou ap pwoteje vijinite tifi nou, nou pa vle tifi yo ale nenpòt kote, epi gason yo menm nan, wi, y ape twonpe, y ape abize ti gason yo tou. Wi, gen anpil, lè w ap pale syans, moun ki ap etidye, ki ap fè research de gason, gen anpil ti gason premye fwa yo pèdi vijinite yo, se a on fi ki pi gran pase yo, se a on fi ki yo pa t menm renmen, se a on fi yo pa t menm vle. So wi, pwoblèm pase gason tou. Gason, yo vòlè gason menm jan yo vòlè fi. Yo bat gason menm jan yo bat fi. Gason pase nan traka menm jan fi ap pase tou. So wi, gason gen pwoblèm mantal tou. Yo rejte gason jan yo rejte fi. Yo joure gason jan yo joure fi. Pwoblèm pase gason jan yo fi pase pwoblèm tou. Nan lemonn antye nou gen de kalite moun. Se swa nou gen gason oubyen nou gen fi. Anpil moun ap mouri plis nan men gason pase fi. Gason brale plis nan prizon pase fi. So m pa ka konprann kijan fè lè moun ap pale de pwoblèm mantal epi yo pa panse ke gason gen pwoblèm mantal. Paske se swa nan lemonn antye gen fi oubyen gen gason. Nan pa gen, gen de tip. Wi m konnen nan anba syèl ble sa gen anpil moun ki ap di konsa, oh non m se yon fi, oh non m se yon gason, oh non m pa vle yon fi ankò, oh non m pa vle yon gason. Nenpòt sa w ap chache a toujou gen de gender. Gen de gender, pa gen gender lòt bagay, moun pa ko kreye yon lòt. Se swa si w te fèt pou yon fi, ou vle ale gason, oubyen si w te fèt pou yon gason, ou vle ale fi. Se de bagay. Menm si yo di, oh, m pa fi, oh, m pa gason, oh, m pa renmen fi, oh, m pa renmen gason, se toujou menm de bagay. So nou pa ka chita la n ap pale de bagay mantal, epi nou pa panse de gason yo tou. Verite de gason. Yonn a senk gason nan Etazini eksperyans avèk on pati de kondisyon de mantal. So si nou di senk lan pi pi gwo, yonn a senk gason. Plis pase 6 milyon gason nan Etazini eksperyans avèk depresyon pa ane. 3 milyon gason batay avèk maladi m te pale de panik lan, batay avèk maladi ke yo pè, kankou yon perès, enkyetid, batay avèk maladi ke yo pa ka soti deyò, se sèlman nan kay yo yo vle rete. Gen yon maladi mantal ki rele ADHD, ke timoun ki pa ka pran atansyon lè yo ape nan lekòl oubyen nan travay, oubyen yo vrèman aypè. Plis gason gen maladi sa pase fi. 10% pasyan gen pwoblèm kankou moun pa ka manje oubyen pwoblèm ke yo vrèman mèg oubyen lè yo manje yo mete men yo anndan gòje yo pou yo al jete manje a, 10% pasyan se gason. 2,3 milyon Ameriken afekte a maladi ki rele bipolar a, epi mwatye sa se gason. Nan Amerika, yonn nan bagay ki pi koz disabilite, se yon maladi ke yo rele schizophrenia, epi plis, gen 90% gason ki gen maladi sa. Gason mouri plis, gason mouri 4 fwa plis avèk touye tèt yo pase fi. Pase lè yon gason deside pou l touye tèt li, l ap touye tèt li. Gen de lè fi a, lè yo deside pou yo touye tèt yo, gen de lè maybe yo ka eseye koupe men yo, epi yon moun ap jwenn yo, oubyen gen de lè yo ka bwè medikaman, epi yon moun ap jwenn yo, oubyen yo ka kankou pran dwòg pou yo touye tèt yo. Men gason, depi w wè gason deside pou l touye tèt li, l ap pran yon zam, li touye tèt li. L ap fè yon jan, l ap fè l pou l touye tèt li a menm. So 4 fwa plis gason mouri nan Etazini paske yo touye tèt yo pase fi. So, pwoblèm mantal plis sevè nan gason. Men gen anpil gason ki pa ripòte yonn nan pwoblèm mantal sa yo. Anpil gason pa ripòte yo gen pwoblèm. Gen 40% gason ki ap soufri avèk maladi mantal, yo pa janm ripòte sa nan yon mo avèk onkenn moun. Menm si gason an vini nan lopital, w ap eseye tcheke pwoblèm mantal li, li pa vle pou konekte a sa. Paske nan sosyete a nou di bagay ke, non, gason dwe pi djanm, non, gason dwe pa kriye, non, gason dwe pi fò, non, gason, yo, nou vin wè kankou pwoblèm mantal se bagay fi. Pwoblèm mantal se bagay fi, e pa bagay gason. Kijan gason manifeste pwoblèm mantal diferan pa fi? Wi, sa se vre. Lè yon gason gen yon pwoblèm mantal, sentòm ni vin diferan pase fi. So, men kijan nou ka wè ke gason an gen yon pwoblèm. Li gen yon pwoblèm mantal. Se swa li fè anpil aktivite pou li distrè l, pou kankou pou li kankou pati. Aktivite sa yo, yo travay anpil. Gen de gason ki gen 2 djòb, 3 djòb, 4 djòb. Yo toujou ap travay. Yo pa janm sispann travay. Gen gason ki di w, si m sispann travay, m ap tou mouri. Yo plis konsantre nan jwe espò. Si ou ka wè, ou ka wè ti gason an jwe nan tout espò, foutbòl, sakè, li jwe nan tout spò. Li konsantre gade espò. Yo toujou bezwen gade espò. Yo pran plis tan nan bagay an jwe video game. Gen de lè yo plis konsantre nan fanm. Yo bezwen toujou ap dèyè fanm, chache fanm, fè sèks oubyen pònografi. Fizikman, gen de lè yo toujou gen yon tèt fè mal. Yo toujou gen yon doulè, yon doulè nan do, doulè nan choldè, doulè nan dèyè do yo, doulè nan pye yo, doulè nan kò yo. Yo toujou gen yon doulè, yo toujou malad. Oubyen yo toujou gen yon malad lestomak. Yo toujou gen dyare oubyen konstipe oubyen depi yo manje vant yo toujou ap bouyi, yo gen yon maladi nan lestomak. Gen de lè, lè w wè yon gason gen pwoblèm mantal, yo plis abize alkowòl, yo plis abize dwòg, yo plis abize sigarèt, fimen, yo plis fè bagay aktivite sa yo. Gen de lè gason an plis gen adiksyon. Adiksyon ka nenpòt bagay, adiksyon egzèsis, adiksyon dwòg oubyen alkowòl, adiksyon play video game, adiksyon fanm, adiksyon gade TV. Yo gen adiksyon plis. Oubyen yo pa gen purpose, yo pa gen kankou ok, kisa objektif. Oubyen yo pa gen objektif nan lavi a. Gen de lè ou wè gason an, li pa gen objektif, li pa konn sa l vle ye, li pa kankou gen yon gid, li pa gen yon direksyon nan lavi a. Oubyen li, ou wè gason an toujou renmen ret pou kò l, li toujou kankou rete nan chanm pou kò l, oubyen li pa kankou gen zanmi, li pa fè aktivite nan sosyal, li rete pou kò l. Gen de lè gason an, lè w wè yo gen yon pwoblèm mantal, li manifeste plis nan fache. Yo toujou fache, yo toujou ap rele, yo toujou kankou, yo vrèman mean, yo vrèman rude, yo toujou kankou vrèman agresif. Yo toujou ap kontwole, yo toujou abize, yo toujou ap bat, yo toujou ap rele sou moun, ap rele sou pitit yo, ap rele sou madanm yo, ap bat madanm yo, oubyen yo toujou kankou ap twonpe madanm yo, vle kouche a nenpòt fanm, yo pa kankou gen komitman. Gen de lè pwoblèm mantal la manifeste konsa nan yon gason. Oubyen yo fè aktivite ki vrèman danje. Yo fè aktivite ki vrèman riske. Yo fè aktivite ki vrèman ilegal. Yo fè aktivite ki vrèman pa an sante. Gen lè ou wè yo toujou fatige, yo toujou fatige, yo toujou ap di yo fatige. Oubyen grès. Ou wè gason an vrèman pa kontwole, li pa kontwole pwa l, li kankou toujou fat, li kankou ap manje anpil, ap bwè anpil. Se konsa gen de lè nou wè bagay sa yo manifeste nan gason. Mwa sa, videyo sa, e pa eskiz m ap pran pou gason. M pa pran eskiz pou okenn moun lè m ap pale de mantal. Paske nou tout la dwe rekonèt si nou ap pase nan yon bagay ki pa bon pou nou. Nou tout la dwe rekonèt si nou ap soufri avèk pwoblèm mantal. Sonje, chanèl mwen se edikasyon. Mwen vle pou sou nenpòt bagay sa yo a m ap di a, ou wè se ou menm pou pran kontwòl ak tèt pa w pou te ka chanje, pou te ka fè chanjman. Mwen p ap di pou nou eskiz gason yo lè nou wè y ap aji konsa. Si yon gason ap bat madanm ni, si yon gason ap twonpe madanm ni, si yon gason vle kontwole madanm ni, si yon gason ap ap twonpe madanm li. M pa di eskiz pou pran. M pa di, oh, li gen pwoblèm mantal, podyab. Non, e pa sa mwen vle di. Men fò nou konnen pou si w wè, si se yon manman, pou konnen si w wè pitit ou ap pase nan tray sa. Si w yon madanm pou konnen si w wè mari w ap pase nan tray sa. Paske gen gason ki pito ale nan prizon. Gen gason ki pito ale nan jail pase yo pran swen mantal yo. Mwen sonje m t ap travay nan yon kote ki plis fokis nan pran swen mantal gason. M gen anpil pasyan gason ki pito ale nan prizon. Yo pito fè 90 jou nan prizon, 1 an nan prizon, 2 zan nan prizon, pase yo vini nan terapi, pase yo vini nan tretman. Gen de lè m konn ale nan kot ap priye avèk jij la pou yo te ka fè terapi, pase yo konn, pasyan m nan konn di non Christa, pase m pale avè w, pase m di w kisa k ap pase m, mwen pito ale nan prizon m fè 90 jou a. O 90 jou ap pase konsa. M mèt chita nan jail la, epi apre sa m ale m al travay, m a fè 2 travay, 4 travay, pase yo trete pwoblèm mantal yo. M konnen papa ki ap di m konsa, non, m pito konsantre misye, m pito kankou rete, ou konprann, m pito bat misye, m pito kankou fè agresif a misye, pase yo kite pitit yo pou yo wè, pou yo vin wè yon terapis. Pase pou yo pran swen pitit yo, yo pito fè sa. Epi y ap di konsa bagay, oh, si w gen yon pwoblèm, ale fè egzèsis. Si w gen yon pwoblèm, oh, yon sèks ou pa bezwen, yon fanm ou bezwen. Oubyen si w gen yon pwoblèm, vale l, gason pa kriye. Moutre se w gason w ye. Pase pou yo konsantre nan pran swen mantal gason. So mwa sa kou m di, mwen pral konsantre nan pwoblèm gason, nan maladi ke gason ap pase, nan tray ke gason ap pase nan mantal yo. Se la n ap fini videyo nou pou jodi a. Nou toujou fini videyo nou avèk on doz de self-care. So kounya n ap fini videyo sa ak doz sa. Si kou m di si e premye fwa ou jwenn videyo sa, m ankouraje w pou te ka subscribe, espesyalman si w se yon gason nan mwa sa, ankouraje w pou w patisipe. So jodi a, kisa doz nou an di pou jodi a? Ok, so kisa doz nou an di pou jodi a? Mwen toujou di doz la an anglè paske m santi m pa fè l jistis. Epi apre sa, m ap di li an kreyòl. So doz la jodi a, pou maten an di, stay confident, you got this. Stay confident, you got this. Rete gen konfyans nan tèt ou, ou ka fè sa. Rete gen konfyans nan tèt ou, ou ka fè sa. So se la n ap fini videyo nou pou maten an. Mwen swete pou nou pase on bon maten. M swete pou nou pase on bon lendi, pou nou pase on bon semèn. Mèsi dèske nou te gade videyo m nan pou maten an. Pase yon bon semèn. Bye bye.